Mwen kwè sa rive anpil nan nou la. Kote w ap koutize yon fanm, ki te demoutre w li renmen w, epi sanzatann ou wè fanm sa tonbe nan fè kapris, l ap fè rezistans pou ke l pwouve w ke li pa yon fanm ki fasil. Sa rive w deja, pa vre? Ebyen mon ami, konnen ke ou gentan gen fanm ou nan men w deja. Zafè pou w gen yon pwoblèm ki gen rapò ak sediksyon, pou w pa jwenn solisyon sou chanèl pa w la ki pa lòt ke Sediksyon Wot Tansyon, ou mèt kwè m, sa poko janm rive dan listwa frè m e l p ap janm fèt nonplis. Nan videyo sa, mwen pa sèlman vin ba w rezon ki koz yon fanm ki te demoutre w li renmen w, epi aprè k ap vin fè rezistans, men tou, mwen vin ba w kèk ti teknik k ap pèmèt ou bon sou fanm sa. Premyeman, fanm nan jis ap fè rezistans pou l kapab wè an reyalite ki jan de nèg ou ye. Mon ami, fi a jis fè sa tou senpleman pou l kapab wè si vizaj ou te ba li lè w te fenk apwoche l la, èske se li menm vrèman vre ki vrè vizaj ou. Pou l kapab wè èske se pa sanblan ou t ap fè. Dezyèmman, fi a ap fè rezistans pou l kapab wè vrèman èske li se yon fanm ki enterese w tout bon vre. Frè m, w ap jwenn lamajorite fanm fè modèl rezistans sa, paske fanm nan vle dekouvri an reyalite si w renmen l tout bon oswa si se de grenn plimen ou vin ba li epi pou w vire do w ale. Mon ami, sonje m di w, w ap jwenn anpil fanm konsa, sitou si se modèl fanm k ap chache yon nèg pou yo fè vi l avè l. Twazyèmman, fi a reziste pou l kapab wè kijan ou jere emosyon w. Mon ami, fanm an jeneral renmen nèg ki toujou kalm, yon nèg ki toujou moutre yo gen anpil konfyans nan tèt yo nan nenpòt sitiyasyon yo ta twouve yo. Lè m di nèg ki kalm nan, e pa mete w tèt atè tankou vye zonbi non frè m. Men, se modèl nèg, pe enpòt sitiyasyon an, pe enpòt difikilte yo te twouve yo a, yo toujou gon fason yo jere sa, yo toujou fè tèt yo konfyans, yo konnen ke yo kapab soti nan sa e an reyalite vre konfyans sa yo fè tèt yo a toujou pèmèt yo soti nan difikilte yo te ye a. Katriyèmman, fi a chwazi fè rezistans pou l kapab fè w wè valè l nan fè redi pou arive genyen l. Se tankou fanm nan vle pou w bay tout ou menm nan li. Pou ke lè w fin renmen avè l, pou w ka di, Kyèt, fò m byen pran swen ti fanm sa wi. Gade valè tan m fè ap koze avè l. Li pa menm jan a lòt medam yo non. M renmen l anpil. Men fanm nan jis fè sa frè m nan lide pou l pwouve w ke li diferan de anpil lòt fanm. Li vle parèt nan je w yon moun ki inik, espesyal. Kounye a, ou fin dekouvri rezon yo, pa vre? Ann pase ak kijan ou kapab bon sou yon ti fanm malgre tout sa w di l, tout sa w fè, ki kontinye ap fè rezistans. Ey, Alpha talè, m ap envite w fè sa kounya, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn nan bonm sediksyon tansyon ap lage yo. Pou kapab bon sou yon ti fanm w ap koze ki tonbe fè rezistans, mon ami, w ap bezwen sa ki rele estime de soi endepandan, ki diferan ak estime de soi depandan. Kisa estime de soi endepandan an ye? Estime de soi endepandan, se kote ke ou pa depann de okenn fi. Kèlkeswa fason yon fi ta aji avè w, w ap toujou fè tèt ou konfyans, w ap toujou alèz nan po w pou soti nan sitiyasyon ke w ye a. Tandike estime de soi depandan, se lè ou toujou depann de fason fanm ap konpòte l anvè ou menm pou kapab rive fè tèt ou konfyans. Estime de soi depandan, se lè w ap tann se fanm nan ki moutre w ke li nan sans ou epi pou w alèz nan po w pou fè fanm sa santi tou ke li menm li nan sans ou tou. Bon, si yon jou fanm sa ta demoutre w l ap fè rezistans, ou gentan ap bay tèt ou pwoblèm koz ou pa konn kòman pou jere sa. Tout sa rive w frè m, se paske ou chwazi itilize estime de soi depandan nan plas estime de soi endepandan. Mon ami, san estime de soi endepandan, pa atann w ap fè siksè nan mond sediksyon an, paske avè l, ou p ap bezwen tann se yon fi ki demoutre w li renmen w oswa ou atire l, se nan moman sa pou w ap vin santi w alèz pou apwoche l. Ou wè frè m, ak estime de soi endepandan, ou p ap bezwen se fanm nan ki pou fè premye pa a pou ou. Ou p ap bezwen tann yon ti souri nan fanm nan pou apwoche l. E anplis, ak estime de soi endepandan an mon ami, l ap prèske enposib pou yon fanm kontwole w oswa pou yon fanm ta manipile w. Mesye, sonje m di nou, san estime de soi endepandan nan mond sediksyon an, ou p ap reyisi ladan l. Si w pa genyen l, devlope l lakay ou. E l ap pi bon si se ou ki devlope l. Paske lè se ou ki devlope l, w ap toujou konn kilè pou itilize l, kilè pou pa itilize l. Kontrèman ak yon moun ki fèt avè l. Ou wè lè moun nan fèt avè l frè m, Li p ap konn kilè pou l itilize l, li p ap konn kilè pou l pa itilize l, lè konsa l vin p ap ka kontwole l. Lè konsa frè m, gen de moun li p ap janm ka apwoche avè l. Paske estime de soi endepandan, li fèt ansanm avè l, li pa ka met kontwòl sou li. Tandike si se ou ki devlope l, w ap konn tout kòman pou anplwaye l nan nenpòt difikilte ke w ta twouve w. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.